Yo pa gen anyen yo pa fè, se de zak teworis e nou mande pou lafòs piblik kontinye touye yo. Se sa k fè nou di, depi premye mas, si w gade nan 2 dènyè semèn mwa fevriye a, sitiyasyon an te ekstrèmman grav, tèlman teworis yo ap mache sou popilasyon an. Depi premye mas, lè yo kòmanse lage dwòn yo, gen yon ti ralantisman nan aksyon yo. Nou di yon ti ralantisman. Se sa k fè nou di fòk dwòn yo sou kont lafòs piblik pou yo mennen aksyon yo de fason kowòdone, lè y ap lage, lè yo fin lage dwòn, epi pou lafòs piblik kapab, lapolis la oubyen lame a oubyen fòs la kapab rekipere oubyen pran sila yo k ap kouri. Si yo netralize yo, pa touye yo, men depi ou jwenn zam nan men yo, yo tire sou ou, touye yo. Se sa nou rele lejitim defans. E èske gen yon volonte? M pa konnen. Wi, fòk ta gen plis aksyon ki mennen, e plis operasyon. E fòk ta gen operasyon ki mennen similtane, e byen si, e an kòdinasyon avèk lafòs piblik, ki pou pèmèt omwen ou kapab kaptire, pran 2 ou 3 chèf teworis yo. M di pran nenpòt fason. Si se ou yo ou rive ou netralize yo, mete yo nan prizon. Men depi y ap tire sou lapolis, lafòs piblik, touye yo. Se sa nou rele lejitim defans. Nou espere aksyon yo ap kòdone pou l bay plis rezilta e nou swete tou ke se pa yon aksyon selektiv ke yo fè jis pou fè, pou bay yon kalm epi pou mesye yo pi devan lè yo bezwen yo itilize yo, paske se leta, se otorite etatik yo nan pi wo nivo ki mete mesye yo kote yo ye a. Alò, mwen deja opine de sa, e fòk se yon bagay, yon travay ke yo fè avèk pwofesyonalis pou popilasyon sivil la pa mouri, pou evite sa nou rele domaj kolateral. Jiska prezan, nou menm, nan sa nou jwenn kòm enfòmasyon ke nou ramase, se antèn yo avèk ekip yo ki mouri, ke nou estime ke se yon bon bagay. E se sa k fè nou di, fòk li fèt de fason kòdone pou pwoteje popilasyon sivil la. E nou ale pi lwen. Si yo rive yon kote ou wè yon bandi, bandi a depoze zam li, w ap wè sou li depoze zam li, ou netralize l, se mete l nan prizon. Sa vle di ke si moun nan rann tèt li tou, mete l nan prizon. Men depi yo kenbe zam nan men yo, y ap tire sou lapolis, y ap tire popilasyon, touye yo.